Bondye beni nou, legliz. Bondye rebeni nou. Lapè Bondye bay la avèk nou. Annou kriye béni soit l'Éternel. Ranmase fòs ou kriye béni soit l'Éternel. Ranmase fòs ou kriye béni soit l'Éternel. Di lavi m nan men w Jezi. Lavi m nan men w Jezi. Lavi m nan men w Jezi. Mwen kontan pou m kapab salye legliz la d'une façon générale. Nou salye pastè nou, pastè Hugues, e pastè Elza ki pa prezan avèk pastè Jean Rico. Nou kwè ke y ap swiv nou sou YouTube. Nou voye yon salitasyon espesyal pou yo menm e nou salye gwoup Kavalye a, espesyalman prezidan Siméon Hubert ki fè apèl a nou menm aswè a, à la dernière minute. E nou di Bondye mèsi paske yon sòlda angaje toujou disponib. Nou p ap bliye salye madanm nou ki te dakò akòde nou à la dernière minute pou nou kapab la. E nou kwè ke Bondye genyen pwovizyon pou nou aswè a. Amèn. Jan n t ap di maten an, se pou nou vin pi cho nan prezans Senyè a. Se pou nou vin pi cho nan prezans Senyè a. Se pou nou vin pi cho nan prezans Senyè a. Nou salye Sè Zayi Salsuela ki avèk nou, se yon sèvant ki te abitye tande nou e kounye a mari li rete tou prè nou e li fè anpil sakrifis pou kapab la e nou kwè ke li gentan ban nou modòd la, l santi l byen pami nou e l ap kontinye santi l byen ata Jezi vin chèche l. Èske nou dakò avèk sa? Nou pa santi nou fyè de nou? Lè yon moun rantre pami nou pou l di l santi l byen. Èske nou kapab aplodi tèt nou pou sa? Li santi l byen. M pa konnen kòman w resevwa pawòl sa. Men l di li santi l byen. Se pa peye nou peye l pou l di sa. Se li menm ki wè sa ki gen nan Beraka. Di moun ki bò kote w la, ou nan vale de benediksyon an. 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 Avèk lanmou nan kè w, w ap jwi benediksyon Bondye. Avèk lanmou nan kè w, w ap jwi benediksyon Bondye. Èske w kapab di sa pou tande l? Avèk lanmou nan kè w, w ap jwi benediksyon Bondye. Paske pawòl la di nan Sòm 133, se bèl bagay pou frè avèk sè yo demere ansanm, e Bondye pwomèt pou l beni nou e pou l ban nou lavi pou toutan. Sa nou bezwen nan ane 2024 la pou nou manje meyè fwi nan peyi a, se lanmou. Sa nou bezwen, se lanmou. Pou lòt moun kapab konnen nou se disip Jezikri, fòk nou gen lanmou nan kè nou. Yonn nan karakteristik ke lanmou genyen, li aksepte tout bagay. Gen bagay moun fè w, gen bagay moun di sou ou, men akoz de lanmou, ou oblije padone l. Gen jan moun gade w, gen jan moun konprann ou, men akoz de lanmou, ou oblije. Se sa k fè Pòl di, lè m te bebe, m t aji tankou bebe. E sa k pral pèmèt ke w konprann ou grandi nan levanjil, se lanmou ke w gen nan kè w. E Pòl rive yon kote, li vin granmoun, li di, lanmou aksepte tout bagay. Lanmou sipòte tout bagay. Gen moun ki la, se paske w gen lanmou nan kè w. Se pa vre? Gen fason ke w ye nan levanjil la, si w pa t gen lanmou, ou pa t ap ka fè levanjil. M espere ke lanmou sa ogmante nan kè w. Lanmou sa li kouvri w pou l kouvri fanmi w, paske nou bezwen sa. Jezi te di lè l ap vini, lanmou ap rafredi, e nou nan fen tan. Ou menm, mande Bondye pou lanmou an kapab toujou ogmante. E yonn nan bagay nou mande nan legliz la, an nou kiltive lanmou, an nou pratike lanmou, an nou preche lanmou, an nou viv lanmou. Amèn. An nou preche lanmou, an nou viv lanmou, an nou pratike lanmou. Paske Bondye vle beni nou. Bondye pa mete nou konsa, konsa an Repiblik Dominikèn, Bondye konnen nou la. Amèn. Bondye konnen nou, nou la. E l di si nou obeyisan, n ap manje meyè fwi nan peyi a. Menm lè w te gen papye, menm lè w pa t gen papye, depi w la, Bondye la pou l defann ou. Èske w konprann sa? Menm lè w te gen papye, menm lè w pa t gen papye, Bondye di l se Bondye dèzetranje, pren boul. Syèl la avèk tè a se pou Bondye l ye. E li menm li di l se Bondye pa w. Menm lè w pa t vle rekonèt li kòm Sovè w, kòm Mèt ou, kòm Senyè w, li di l se Bondye dèzetranje. Se sa k fè nou dwe mache nan lanmou. Se jis yon egzòtasyon, lè a l ap kouri, men nou prale nan Jid, chapitre Jid, le verset 24 à 25, à la gloire de Dieu. Se la ke nou pral pale, men Bondye te mete sa sou kè nou pou nou kapab di ou, ouvè Bib ou ansanm avèk nou nan Jid. Nou konnen tout lektè Labib yo konnen ke Jid gen yon sèl chapit. Amèn. Nou pa bezwen ap chèche plizyè chapit, Jid genyen yon sèl chapit. Jid chapitre premye, vèsè 24 a 25, à la gloire de Dieu. Aprè yon gran 40, anpil moun beni, n ap kontinye beni. Ebyen, tit la di benediksyon. Konbyen moun ki kwè nan benediksyon Bondye? Leve kanpe sou pye yo pou nou kapab li pawòl la. E n ap mande frè nou yo ki anlè a, n ap mande ou kapab pral pwoche kèlke vèsè pou nou. Paske nou ta renmen pale ou sou tèm sa ke Bondye prezève kretyen yo. Bondye prezève kretyen yo. Èske nou jwenn li? Nou li pawòl la nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Kounye a, tout lwanj, tout grandè, tout pouvwa ak tout otorite pou yon sèl Bondye a. Pou yon Bondye ki ka kenbe nou pou nou pa tonbe. Li menm ki kapab fè nou parèt san repwòch ak kè kontan devan l nan tout bèl pouvwa li. Li menm sèl Bondye ki delivre nou granmesi Jezi Kri, Senyè nou an. Wi, se pou li tout lwanj, tout grandè, tout pouvwa ak tout otorite, depi nan tan lontan, kounye a ak pou toutan. Pèp Bondye a di, A, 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 amèn. Nou kapab chita. Gloire à Dieu. Byeneme frè m avèk sè m, Byeneme frè m avèk sè m, Bondye fè gras. Nou sòti nan yon gran 40 jou kote nou te gen gran tèm sa ki di, Les 70 semaines de Daniel et la fin des temps. Tèm sa ki se yon tèm anyèl, e se yon tèm tou jiskaske Jezi retounen w ap genyen pou tande l. Men aswè a, Bondye nan amou li, nan mizerikòd li, voye tèm sa pou nou, Bondye prezève. Yonn nan avantaj ke nou jwi, nou pa pitimi sangadò paske Bondye prezève lavi nou. Bondye prezève de Jezikri, li ap ekri, aprè ke l fin bay konsèy, aprè ke l fin bay yon dal lòt pawòl nan vèsè presedan yo, epi l ap konkli chapit la avèk benediksyon, l ap fè nou konnen nou menm k ap sèvi Bondye, nou pa pitimi sangadò. Nou menm k ap sèvi Bondye, ènmi an pa ka fè sa l vle avèk nou. Nou menm k ap mache avèk Bondye, Bondye prezève lavi nou. Non plis Bondye prezève lavi nou, men li makonnen delivrans ke l ap ban nou yo tou. Sètadi Bondye gen plan pou nou menm. Se sa k fè, dimansyon oubyen doktrin prezèvasyon an, se yon doktrin ke Bib la pale kòman Bondye souveren. Nan souverènte Bondye, li gen kontwòl tout bagay. Depi w t ap mache avèk Bondye, kè w pa bezwen sote. Depi w wè se Bondye w ap sèvi, ou pa bezwen twouble, Paske Bondye li genyen batay la deja. Bondye genyen batay la deja. Se sa k fè maten an, tout elèv ki t ap etidye ekòl nan ekòl dominikal, kè yo te kontan paske tèm nan te di, lapèn chanje an jwa. Lapèn chanje an jwa. M pa konnen kòman w te rantre, men aswè a m vin di w, akoz ke w ap sèvi Bondye, pèn ou yo pa ka pa chanje an jwa. Epi Jezi t apral ankouraje yo nan Jan 16, 33, li di, mwen pale konsa pou nou kapab gen kè poze nan mwen. Nou gen pou n soufri anpil, men pran kouraj, paske m venk mond lan. Nan levanjil, gen soufrans, men soufrans yo la pou temwaye ajou. Nan levanjil, gen soufrans, men soufrans yo la pou temwaye ajou. Lè Bondye leve w, lè Bondye pase ansanm avèk ou, fò w kapab bay eksplikasyon sa k nan men w lan, kote ke w twouve l. Se sa k fè w dwe dakò mache nan vale a. Èske legliz la la? Bondye souveren. Li kenbe tout bagay anba men l. Se sa k fè ènmi an pa ka fini ansanm avèk lavi nou. Tout sa l fè, tout sa l kreye, li gen yo kontwòl anba men li. La parole de Dieu di nou nan Jenèz premye, au commencement Dieu créa. Se Bondye ki kreye tout bagay. Se Bondye ki kreye tout bagay. Se sa k fè nou menm k ap sèvi Bondye, nou pa nenpòt ki. Nou dwe fyè de Bondye sa n ap sèvi a, yon Bondye ki kreye tout bagay e ki gen kontwòl tout bagay. Si lemonn boulvèse, nou menm k ap tann le retour de Jésus-Christ, nou pa ka boulvèse. Si lemonn nan plenyen, nou menm k ap sèvi Bondye, nou pa ka nan plenyen, paske se Bondye n ap sèvi a ki kreye tout bagay, e kote Bondye sa ap viv, l ap viv anndan nou. Byeneme frè m avèk sè m, Jid pral ankouraje pèp la pou l di yo, kounye a, tout lwanj se pou Bondye. Gen moman w rive nan levanjil, se pa plenyen w plenyen, men w bay Bondye glwa. Ou leve men w anlè w di, Béni soit l'Éternel. Lè w konnen Bondye w la p ap lage w nan wout, lè w konnen Bondye w la p ap bay ou, olye w kriye, men w leve men w, ou di, Béni soit l'Éternel. Youn nan bagay ki fè ke nou menm kretyen, nou pa gen dwa plenyen, nou pa gen dwa gen kè sote, paske pawòl la di se Bondye ki bay lavi ak tout bagay. Ann gade sa Sòm 36, le vèsè 7 di nou. Lè w ap sèvi Bondye, Sòm 36, le vèsè 7. Men sa pawòl la di. Èske frè nou yo mete l anlè a pou nou? Amèn. Èske w kapab li l fò? Li pawòl la. N ap li li? Ann nou li l non ansanm. Amèn. Se anba zèl Bondye nou jwenn kisa? Pwoteksyon. E akoz ke nou jwenn pwoteksyon anba zèl Bondye, sa n ap tande pa ka fè kè nou kase. Sa nou wè pa ka fè kè nou kase, paske la parole de Dieu dit nan Sòm 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Lè ke w ap mache avèk Bondye, konnen ke w gon pwisans anndan w, konnen ke w pa yon moun senp. Levanjil, se pa yon bagay ki senp, men w pote yon gran Bondye andedan w. Levanjil, se pa manje diri avèk pwa. Levanjil se fòs kont fòs, espri kont espri, men sa k avèk ou a pi fò pase sa k avèk ènmi an. Mechan gen plan pou l fè w kriye, Bondye gen plan pou l ba w. Bondye vle beni w, mechan li vle modi w. Sa Bondye vle w ye a, se sa ke w ap ye. Bondye kache nou anba zèl li. E dezyèm kote nou prale, nou prale nan Sòm 66, le vèsè 9 ki di, se li ki kenbe lavi nou. Sòm 66, le vèsè 9, e Pwovèb 2, 8. Ann nou ale rapid. Èske nou la? Pa bliye, si l anlè a, n ap li l ansanm. Le verset 9. Hein? Amen. Se Bondye ki ban nou lavi, li pa kite kisa? Pye nou glise. La parole de Dieu dit, mechan ap tounen otou de nou, chèche moun pou l devore. Se maten, midi, swa, ènmi ap tann po fig pou l ta lage w atè. Men kisa la parole de Dieu dit? Bondye p ap kite pye w glise. Bondye p ap kite pye w glise. Se sa k fè w dwe fyè, paske w ap sèvi yon Bondye ki p ap kite pye w glise. Yo tann pèlen an, se vre. Yo fè maji a, se vre. Yo fè wanga a, se vre. Men Bondye p ap kite pye w glise. Kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. Ou menm ki kwè Bondye p ap kite pye w glise, kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. Nan travay la, Bondye p ap kite pye w glise. Anba men imigrasyon, Bondye p ap kite pye w glise. Kriye alelouya glwa. Bondye p ap kite pye w glise. Paske Bondye prezève lavi kretyen yo. Lè w vin jwenn Bondye, se yon bagay ekstraòdinè ke w fè. Lè w vin jwenn Bondye, ou se yon moun ki entelijan. Lè w vin jwenn Bondye, ou se yon moun ki konprann sa sa vle di, enpòtans lavi. Paske w pa ka jwi lavi si w pa nan Bondye. Ou pa ka jwi lavi si w pa nan Bondye. Byeneme frè m avèk sè m, nou wè se Bondye ki bay lavi a tout bagay. Se li menm ki kenbe lavi nou. Bondye p ap janm abandone nou. Ann gade sa l di nan Pwovèb 2, 8. Avan menm nou pran twazyèm sa. Pwovèb 2, le vèsè 8. Èske l anlè a? Depi l anlè a, li l avèk mwen. Yes! Youn nan bagay nou bezwen nan ane 2024 sa la, se pou nou rete fèm nan sèvis Bondye. Se pou nou rete fèm nan sèvis Bondye. Nou pa pral bezwen pastè Elza, pastè Ig, pastè Jean Rico k ap rele nou di pa fè neglijan, paske pawòl la di, lè w kenbe fèm nan sèvis Bondye, ki rekonpans k ap tann ou? Ki rekonpans k ap tann ou? Ki rekonpans k ap tann ou? Sa pastè yo pa ka ba ou l, se Bondye k ap ba ou l. Lè w kenbe fèm nan travay Bondye, ou pa bezwen dekouraje, paske se Bondye ki konn beni moun, se Bondye ki konn leve moun, se Bondye ki wè moun yo pa wè yo. Lè w kenbe fèm nan travay Bondye, ki sa k ap rezève pou ou, bay Bondye? Pran otorite ou di, ane sa m p ap neglije travay Bondye. Ane sa m p ap neglije travay Bondye. Paske w p ap travay pou moun, men w ap travay pou le non de Letènèl e pou la glwa de Letènèl. Byeneme frè m avèk sè m, sa se la pawòl de Dye, se pa pawòl yon lòm. Bondye prezève lavi kretyen yo. Toujou anndan stad prezèvasyon an. Bondye p ap janm abandone moun pa l yo. Nou vin nan Jezi, nou se yon sasèdòs wayal, nou se les élus de Dieu, une nation sainte, nou se pèp Bondye pa mwayen de Jezikri. Bondye p ap abandone nou. Ta lage w, Bondye p ap lage w. Li di nan Sòm 27, manman papa kapab abandone w, men mwen menm m p ap janm abandone w. Konbyen moun yo lage? M vin di w avèk Jezi, fè kè w kontan. Konbyen moun yo abandone? M vin di w avèk Jezi, fè kè w kontan, paske Bondye p ap janm abandone w. Sòm 37, le vèsè 28. Mete sòm nan lè pou nou, tanpri. Si nou wè li, n ap li li ansanm. Lè ap kouri. Amèn. Amèn. Senyè a renmen moun ki mache dwat. Lè w mache dwat, w ap manje grenn je Bondye. Lè w mache dwat, w ap manje grenn je Bondye. Pou w manje grenn je Bondye, que votre oui soit oui, que votre non soit non. Pou w manje grenn je Bondye, se dwat pou w mache. Pou Satan pa ka manyen w ankò, se dwat pou w mache. Se sa la parole de Dieu di. Nou chaje avèk kretyen ki pa dakò mache dwat. Nou chaje avèk kretyen, lè w di yo pou yo mache dwat, yo mande w èske se ou menm ki pi sen. Yo devye pawòl la. Depi le menm jou ke w te aksepte Jezi, li rele w sen. Depi le menm jou ou te di wi, ou vle Jezi rantre nan lavi w, li rele w sen. Se sa k fè lè gran frè nou apot Pòl ap ekri, li di w ap salye legliz pou mwen avèk yon sen beze, salye lè sen pou mwen. Nou menm ki la aswè a, pa kite Satan jwe nan may nou, Bondye rele nou sen, se sa ke nou ye. Hey, Bondye rele nou sen, se sa ke nou ye. Di mwen se sen pou Letènèl. Mwen se sen pou Letènèl. Yon moun ki sen, se pa yon moun ki p ap fè erè. Yon moun ki sen, se yon moun lè l tonbe atè a, li leve. Paske la parole de Dieu dit, se sèt fwa jis la tonbe, men Bondye ba l men pou l leve. Anpil moun konprann mal sa sa vle di sentete a. Ou kapab glise, men ou p ap rete atè a. Ou kapab glise, men ou p ap pwograme glise a. Gen moun ki pwograme peche a menm, malgre Sentespri ap kliyonnen nan zòrèy li, ap di, frè m, sè m, sa w pral fè a, li pa bon. Li di, m a mande padon. Sentespri ap di, non, li pa bon. Li di, m a mande padon. Lè w konn verite a, men sa ki rezève pou ou. Ebre 10, 26, 27. Ebre 10, 26, 27. Ann nou gade ansanm. Lè ke w pwograme peche pou w al fè, lè ke w pwograme peche pou w al fè, ou konnen sa w pral fè a pa bon, men w pwograme l. Kisa la parole de Dieu di? 27. Èske nou tande? Kisa pawòl la di? Lè w fin konn verite a, ou konnen Bondye di w, piga w bay manti. Ou konnen Bondye di piga w vòlè. Ou konnen Bondye di piga w fè adiltè. Ou konnen Bondye di piga w pale moun mal. Lè w fin konn verite sa a, fò w fè efò. Menm lè pawòl la ta vle soti pou di non, Bondye pa dakò, pitit, antanke mwen menm ki reprezante l, pale moun mal. Paske lè w ap pale moun mal, Bondye pwomèt pou l krache sou ou menm. Depi w nan pale moun mal, Bondye ap krache sou w, l ap krache sou fanmi w. Gen anpil moun ki mizerab, menm lè w tande y ap mande priyè, se paske se lang yo ki t ap detwi yo. La parole de Dieu di pawòl k ap sòti nan bouch ou kapab ba w lavi, pawòl k ap sòti nan bouch ou kapab ba w lanmò. Sa w chwazi, se sa ke w ap jwenn. Mete Pwovèb 18 anlè a pou nou menm. Tanpri frè m yo, lè a ap kouri. Pwovèb 18. M ap chèche vèsè a pou ou paske li enpòtan pou nou mete yon fren nan lang nou. Paske Bondye vle beni nou, men se nou menm ankò k ap detwi tèt nou. Dèfwa nou detwi tèt nou. Nou detwi tèt nou. Vèsè 20. Pwovèb 18, vèsè 20, ki sa l di? Rekonpans yon moun chita sou sa ki sòti. Rekonpans yon moun chita sou sa ki sòti. Rekonpans yon moun chita sou sa ki sòti nan bouch ou. Si w kwè beni w beni. Si w kwè geri w geri. Si w kwè w p ap tounen menm jan w te ye a, w p ap tounen menm jan w te ye a. Si w kwè Bondye pase avèk ou, l pase avèk ou. Rekonpans ou nan bouch ou l sòti. Se sa k fè lè w ap lapriyè, Bondye di ouvè bouch ou. Pale, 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 pale. Fò w pale. Paske sa k ap sòti a, se sa m ap egzekite. Bondye vle w pale. Rekonpans ou chita nan sa k ap sòti nan bouch ou. Èske nou pran nòt sa yo, byeneme? Pa kite pawòl yo tonbe, non. Ranmase yo, wi. Vèsè 21 di, sa ou di kapab lavi pou ou, li ka lanmò pou ou. Nan bouch ou. Sa k ap sòti nan bouch ou. E sa, vèsè 21 an. Bondye vle beni w, men si w chwazi lanmò. Bondye te vle sove Jida, wi. Jida, Bondye te vle sove l. Men se li ki chwazi, wi. Li ki chwazi lanmò a. Menm jan Pyè peche, se konsa Jida peche. La sèl diferans, Pyè rekonèt ke l peche, Jida menm pa rekonèt sa. Se Jida ki chwazi touye tèt li. Se pa Jezi ki touye l. Paske l te anfas le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, yon Bondye damou ki vin delivre l. Se pa Jida ki fè Jezi sa. Anpil teyolojyen di non, Jida te predestine. Satan ap akize fanm adiltè a e li bliye ke l nan prezans Sovè a ki vin delivre l. Pandan ke Satan ap akize l, vle lapide l, men l bliye bay kiyès li mennen l? Bay Sovè a. Li poko mennen l bay jij la, li mennen l bay Sovè a. Paske lè sa Jezi pa t jij, li te Sovè. E akoz ke l Sovè, l ap fè yon kout gidon kanmenm pou l delivre l. Paske se sove l te vin sove, li pa t vin kondane. Se sove l te vin sove, li pa t vin kondane. Satan konte, mal kalkile. Epi Jezi di moun ki pa peche a, voye wòch la. Paske se Sovè a ki la. Fò m fè yon kout gidon. Sovè, avoka. M ap plede pou li e m ap defann li. Moun ki pa peche a, voye kout wòch la. Paske ou mal chwazi. Ou mennen l bay Sovè a. Sovè a pa gen plan pou kondane l. Pwojè Sovè a se pwojè de bonè, non de malè. Pwojè Sovè a se pwojè pou l al nan syèl. Menm pandan lawon an sou lakwa, depi w rekonèt fot ou prale. Sovè jij la. Nou p ap tann Sovè ankò. Nou p ap tann Sovè ankò, n ap tann jij la. Lion de la tribu de Juda, le feu dévorant. Se sa ke n ap tann. Lè l te parèt, Jan Batis te di, Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Lè l ap vini, yo pral di, Gade, men l ap vini, men l anlè a, men l ap vini. E lè sa, se jijman k pral tonbe. Jijman yo pran fòm konsa, sèt so, sèt twonpèt. Hein? Èske w pare pou sa? Li te anfas Sovè a. Sovè a delivre l. Ou te anfas Sovè a. Otrefwa w te nan tenèb. Bondye pran pasyans avèk ou jiskaske w wè limyè. E kounye a, si w se limyè, fò w mache kòm des enfants de lumière. Fò w pale kòm des enfants de lumière. Fò w aji kòm des enfants de lumière. Fò w konpòte w kòm des enfants de lumière. Paske yo pa limen limyè pou mete anba chè a, men se sou chè a yo mete l pou klere tout kote. Nan travay la, nan fanmiy lan. Preche pa vle di w sove. Preche pawòl la sye pa vle di w sove. Pa gen moun ki ka kraponnen Bondye. Lakay ou, èske w ka preche? Nan fanmi w, èske w ka preche? Se la Jezi ap tann nou. Nou chaje avèk tout predikatè, men fanmi yo ap degingole. Paske se yon dal Eli yo ye, yo pa. Se yon dal Eli yo ye, yo pa Noye. Eli ap mache fè travay Bondye, fanmi li an dezòd. Mèsi anpil, Jack mwen. Eli ap mache fè travay Bondye, epi se vwazinaj k ap di, k ap pale sa timoun yo ap fè. Epi Eli menm antanke papa, l ap di, m tande jan n ap viv. Papa wi, tande. Se yon papa w ye, fò w pran responsablite papa w. La parole de Dieu di nou Bondye, li se wa dè wa, li se senyè dè senyè. Wayòm li kouvri tout lespas vizib e envizib. Men l pa dirije tankou wa, li dirije tankou papa. Se sa k fè nan Sòm 103, pastè a t ap li a, l di, Comme un père a compassion de ses enfants, L'Éternel a compassion. Paske nan chak kote, Bondye ap chèche papa. Ou pa ka papa pou fanmi w ap degingole, epi sa pa di w anyen. W ap preche lòt kote, epi fanmi w pa asire l l ap pral nan syèl. Noye, lè l tande delij la, li asire l ke fanmi li rantre nan lach la. Nan tan sa, jere fanmi nou. Yonn nan kote pou revèy espirityèl la kòmanse se nan fanmi w. Noye, li tande delij la, li konnen, li asire l ke fanmi li rantre. Ou menm ou tande anlèvman, èske w asire w pou timoun ou yo rantre? La parole de Dieu dit les promesses sont pour vous, pour vos enfants. Menm kote, menm lè timoun ou t ale lwen nan dwòg, nan pwostitisyon, ou kapab rale yo avèk pouvwa de la parole. Ezayi 54 vèsè 13 di, tout pitit nou ap disip Letènèl, men se sa pral depann sa k ap sòti nan bouch ou. Nan moman pè de famiy yo, pa gade lòt moun, jere fanmiy nou tande. Tout moun ki se pè de famiy, mè de famiy, pa gade agoch, pa gade adwat, ou gon famiy pou sove. Pa tande sa moun vin di w, ou gon fanmi pou sove. Ou gon fanmi ke w pral rann kont de li. Afòs de gade nan bòl lòt moun, ou bliye fanmi w. Se sa k ap pase aktyèl. W ap enkyete w pou lòt moun, men fanmi w ap peri. E fanmi w se la pou revèy la kòmanse. Li di lè madanm avèk mari met tèt ansanm pou yo lapriyè, Bondye ap tande yo. Revèy la dwe kòmanse nan fanmi. Nou gen yon lòt beraka, fò nou gen yon lòt tip de fanmi. Yon lòt beraka vle di yon lòt tip de fanmi. Byeneme, lè a fini. Nou pa gen tan pran, n ap gen tan pran dènye vèsè sa pou nou fini. Jan 10, 28. Bondye bay yo sekirite etènèl, yon sali ke yo pa ka pèdi. Gen anpil moun ki di sove, sove nèt. Nou dakò avèk sa? Jida te sove, wi, men li te retounen ankò. Jan 10, le verset 28, kisa tèks la di? Amèn. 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 Nan omnisyan Bondye, li vle ke sa l fè pou ou a, pou jere l. Bondye sove, ou pa t ka fè anyen pou sa. C'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Se pa anyen w fè pou sa, men Bondye mande w pou jere sali a. Lè w tande lapawòl, sa ap ede w pou jere sali a. Le salut est personnel e nou chak nou gen responsablite nou devan Bondye. Bondye sove nou, nou nan men Bondye. E dèfwa n ap goumen pou nou sòti, l ap rale nou. Men Bondye kreye nou avèk lib abit nou. Li di gen de chemen, yonn ki mennen a lavi, yonn ki mennen a lanmò. Sa w chwazi, se sa ke w ap pran. Frè m avèk sè m yo, nou gen enterè pou nou sèvi Bondye. Aprè tout sa nou tande, nou gen enterè pou nou sèvi Bondye. E ou menm ki ta la, ki poko bay Jezi lavi w, mwen ta envite w, ou kapab mete w debou, paske Bondye vle sove w. Lè w nan men Bondye, li prezève lavi w. Menm lè w tande tout moun t ap pran lanmò sibit, ò entèl pa t gen anyen, li tonbe, l mouri konsa. Kretyen pa ka pran lanmò sibit konsa. Bondye p ap kite w ale konsa. Li di nan Sòm 91, moun ke l renmen yo, ki renmen l yo, lè yo nan tray l ap delivre yo e l ap fè yo viv lontan. Volonte Bondye se pou viv lontan. Paske se ou menm ki pou al delivre moun k ap peri yo. Ou gen yon misyon sou latè. Lanmò sibit pa ka pran w konsa. Menm lè tout moun ap bay bon temwanyaj de ou, men w konn sa w ap fè nan lye sekrè moun pa wè yo. Eh, entèl pa t gen anyen. Non. An nou kanpe debou. Nou prale priye. Bondye prezève lavi nou. Nou fini nan yon 40 konba pa fini. Gen toujou gen konba. Men Bondye prezève lavi nou kòm kretyen. Tout vi nou se konba li ye, men Bondye prezève lavi nou. Leve kanpe sou pye w. Los niños, de pie, por favor. Bondye prezève lavi nou. Nou pral priye pou Bondye prezève fanmi nou, prezève legliz la. Nenpòt tanpèt, nenpòt sa k ap pase, pou Bondye kouvri nou. Nenpòt kote n ale, pou Bondye kache nou. Paske nou ap viv nan yon tan, byeneme, ou wè jan nou alèz la, se pa tout kote moun alèz. Ann Izrayèl, se kout zam k ap tire. Ann Ayiti, nou konn sa k ap pase lakay nou. Ann Ikrèn, nou konn sa k ap pase. Jan w wè nou poze la, se pa tout kote ki poze. Se sa k fè, n ap gen kont pou n rann. Paske Bondye ban nou lapè, Bondye ban nou kè poze, men nou jwe avèk sa Bondye fè pou nou. Nou gaspiye gras Bondye. Si gen yonn nan bagay nou dwe mande Bondye nan ane 2024 la, pa kite m gaspiye gras ou, Senyè. Di, Senyè, pa kite m gaspiye gras ou. Paske lè m reyalize, gen anpil lòt kote k boulvèse, men nou menm ou ban nou lapè nan La Romana. Sa m ap tande yo nan nouvèl yo, se reyalite. Men mwen menm, mwen sòti m antre. Menm lè m p ap travay, ou pran swen m. Menm lè m pa gen papye nan peyi a, ou pran swen m. Leve men w pou pale a Bondye. Leve men w pou pale a Bondye. Leve men w. Antanke kretyen angaje, ou pral antre nan yon nouvèl semèn. E nou kwè ke Bondye li menm, li la avèk nou. Leve men w. Leve men w. Leve men w pale a Seyè a. O Dieu Tout-Puissant, l'Alpha, l'Oméga, le commencement et la fin. Senyè, men pèp ou aswè a, wi, nan men w. Men pèp ou aswè a, Pè de glwa. Ou di pwojè ke w gen pou nou se pwojè de bonè, non de malè. Seyè, ou rele nou pou nou sèvi w. Aswè a, men nou nan prezans ou. Seyè, nou deklare o non de Jezi, pèp Beraka pa gen dwa janm fè bak ankò. Se ann avan nou prale. Wi, Seyè, se devan nou prale, Pè de glwa. Anyen nan mond sa pa ka fè nou fè bak. E nou deklare tout sa k ta kanpe devan nou kòm yon obstak, se pou yo tonbe. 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 Èske legliz la priye? Tout sa k ta kanpe devan m kòm yon obstak, se pou l tonbe. Se pou l tonbe. Tout vye maladi ki ta kanpe devan w kòm yon obstak, se pou l tonbe. Tout tristès ki ta kanpe devan w kòm yon obstak, se pou l tonbe. Se pou l tonbe. Ou konn ki defi k devan w, men Bondye vle beni w aswè a. Se pou l tonbe. Espri de maladi ap tonbe. Espri de dekourajman ap tonbe. Espri de jalouzi ap tonbe. Frape men w priye. Seyè, men legliz la aswè a. Men legliz la aswè a. Nou pa dakò pou nou vin tyèd. Se pou nou vin pi cho nan prezans ou. Se pou nou vin pi cho nan prezans ou. Se pou legliz la vin pi cho nan prezans ou. Se pou nou renmen etid de la pawòl. Se pou nou renmen jèn de priyè. Se pou nou renmen, alelouya, glwa, vèy de nwi. Se pou nou renmen konsekrasyon aswè a. Se pou legliz la vin pi cho. Se pou legliz la vin pi cho. Se pou legliz la vin pi cho. O non de Jezi. O non de Jezi. Seyè, nou deklare lavi nan sal la. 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 O non de Jezi. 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 Seyè, nou deklare yon revèy sève lavi yo. Antanke pè de fanmi, kenbe yo okipe nan prezans ou. Dam Dòka nan men w, antanke mè de fanmi, kenbe yo okipe nan prezans ou. Mizisyen yo nan men w. O, alelouya, glwa, gwoup priyè nan men w. Kenbe yo nan prezans ou. Kenbe kè dadorasyon an nan prezans ou. Seyè, kenbe mizisyen yo nan prezans ou. Kenbe chofè yo nan prezans ou. Kenbe pastè nou yo nan prezans ou. Kenbe dyak nou yo nan prezans ou. Kenbe lajenès nan prezans ou. Nou deklare, o non de Jezi, tout konplo k ap fèt kont legliz la, yo tonbe, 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 o non de Jezi, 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 ke w libere de la tèt o pye, ke w libere de la tèt o pye, o non de Jezi. Kriye alelouya glwa! Alelouya glwa! Avèk Jezi m delivre, m delivre nèt. Avèk Jezi m delivre, m delivre nèt. Avèk Jezi m sove, m sove nèt. Anyen pa fè m fè bak ankò. Anyen pa fè m fè bak ankò. O non de Jezi. O non de Jezi. Kriye syèl pou nanm mwen. Syèl pou nanm mwen. Syèl pou nanm mwen. Syèl pou nanm mwen. O non de Jezi. Yes.